demwazèl. One shot, one shot sèlman. E ou menm tèt kale, bouda w ap kale nan peyi a. Mwen pa travay, m ap travay. Travay w ap travay, gen anpil bagay pou fè wi. Preparasyon tout maryaj la, bèl bagay ou pral fè, tout bagay sa yo pou ranje a, e pou retire yo. Tout sou kont mwen? Li sou kont kiyès y ap ye? Men genlè mwen se yon esklav mwen ye? E pa esklav ou ye, mwen se bouda w ap kale, sa k fè m di w sa. Tèt ou kale, kounye a w ap kale bouda. Men ou menm w ap chat. Kisa ou bezwen m fè? Kisa m ye? Ou bliye sa m ye? Bon, ou vle m met siwo pou m fè papa m met siwo? Met ou deyò. Ou bezwen m ap pale avè w, w ap di se esklav. M pa esklav, men ou vle pou m tout nèt bagay yo sou kont mwen nèt. Preparasyon maryaj la pral vini, m bezwen pou mete bagay sa byen bèl pou mwen, ranje l byen, e bouda w ap kale, se sa pou fè yo ou fini. Bon. M gen yon plan pou tèt kale, fò m chache yon frè Natou pou m konn si Natou djanm pou travay sa. Paske m konn tèt kale sa yon nèg ki fasil li ye. Fò m chache wè Natou pou nou ka jwenn avèk tèt kale. Paske dja lè a pase la, moman yo twòp twòp jou ap kouri. Fè lè m rezoud gwo pwoblèm mwen tou. Fòk m chache wè Natou pou mwen rezoud pwoblèm tèt kale sa. Men m pa kwè tèt nèg ki rele Natou a se yon vil lach li ye paske Bab te ba l yon zam. M pa konnen sa m ap fè pou sa. Paske m pral degaje m, met gason nan gason m, pou n met fanm nan fanm ni pou nou fè pou nou jwenn Natou. Bon, e sa m fè. Degaje m avè sa. M chache pou. Wi, ou konnen m ap fè sa. Lè m ap pale avè w, e pou w aranje kò w pa moute yo. Ou konnen depi m pa la papa m nan, m ap rele l. Ou vle m rele l pou ou? Ou vle m rele l pou ou? Pou rele l? Wi, pou m fè w mete w. Patwon an p ap pran w. Deja konnen l p ap pran w. Hein? Ou pa kwè l p ap pran w? Ah wi, li p ap pran m dja. Al fè tout sa pou fè yo. Mete sa bèl, fè l klere la. Pou lè jou a rive pou sèlman ranje pou mwen, pou m ale. Ou konnen m bezwen sot la, m pa vle la ankò, m vle rete. Men fò w mete yon ti bagay sou salè a, yon ti bagay. Ou konnen, ou konnen. Men, ey, madmwazèl. M ap tann ou. M ale. Al fin fè rès travay. Fè tout, tout. Mete sa byen bèl la. Men ok. E bouda ap kale sèlman. Bèna. Y ap peye kòb ou ap pale avè m, m ap peye. Yon bann moun ki bezwen travay, sa w al di moun y ap vini, y ap kale bouda l. Keke! Keke! Balo. Wi, non, pa. Ou mèt di m sa di nan. Ou pral marye, mwen tris. Ou konn sa k rele marye, e pa vre? Wi, m konnen. Ou konn lè w tande yon moun pral marye, se menm jan lè w tande yon moun pral pati. W ap priye Bondye pou yo pou jou a rive. Wi, mwen menm tou, wi. E jou m ap priye Bondye pou m ale. Ou konnen toutan fò m ap ba w konsèy, pou w konnen kisa w ap fè, pou w konn nan ki ou prale. M poko marye papi, pero m gentan konn nan kisa m prale. Ou gentan konn nan kisa w prale? Wi. Byen kontan ou konn nan kisa w prale. Men pa, lè w lakay ou, pa gen bouch pale avèk mari w pou w mache 1, 2, 1, 2. Si w di 3, ou nan cho. Ou tande? Tout bagay ap nan. Ou konnen nou gen pou nou òganize pou maryaj. E lajan k ap tonbe, e lajan k ap gate. Wi. Ou pa bezwen gen pwoblèm paske ou konnen mwen menm ki gen plis kòb, sa m bezwen ka tak se sa. Wi, li menm kote li ka, li ka. Ou konn Toukadak pa gen lajan. Non, e pa Toukadak k ap marye avè w, men k ap marye a Toukadak wi. Oh, paske m renmen li. E nonm mwen li ye. M pa itilize zam ankò non. Fò m itilize yon fanm pou m jwenn tèt kale. Paske m p ap ka kenbe tèt kale pou kont mwen. Fò m fin bwè tèt mwen. Koulye a la m ap fè sa. Men Keke! Ke, pa ki pawòl nonm w ap pale nan figi m nan la? Ou ka respekte papa w. Eskize papi, m renmen l anpil. M bezwen ale, e sa k fè m bezwen ale, ou toujou ap pale anpil. Nenpòt bagay w ap pale anpil. Ya, ya, m pa timoun ankò, papi. Ou two sexy. Ou two sexy, ou pa timoun ankò. Ki sexy? M pa, se yon fanm m ye. M bezwen ton kalòt m ale avè l pou m ale, pou m sot kote m ye. Pou w sot lakay la. Ou rete la mwen pou kont ou. Al chache m ale la. Ou pa ret pou kont ou. M pa vle ret pou kont ou, pandan m renmen ton kalòt anpil. Kote pawòl yon timoun ak papa li, men sa, men sa. Bon, sa ki pran la kounye a la. Peyi Ayiti, moun pa ka mache. Peyi Ayiti, moun pa ka mache. Kote pawòl yon timoun ap di sou papa l. Se mwen k ap gate lajan pou marye w, e pa ou menm k ap gate lajan pou marye w. Fò w respekte mwen wi. Wi, pero se yon sèl pitit ou gen, ou renmen m anpil, sa m di w. Epi ou ka ban mwen. Alò, èske yon sèl pitit pou m pran vi m pou m ba ou l, mwen lè fini mwen m rete konsa? Kisa w vle di? M pran lari a pou m ap mande w pou m touye tèt mwen? Non, m pa di w pran lari pou m mande w, pou touye tèt ou, m pa di w, ke m di w, m ap marye w, mwen k ap marye a tou kadè, ke pa tou kadè k ap marye avè w. Tout sa ou ban mwen, tout sa m di w, ou ban mwen, se yon sèl pitit ou gen. Ou gen lòt bò nan lari a, m bezwen konn ki sa. Kè, rete trankil, rete trankil, rete trankil, tande. Jodi a nou fin pale. M pale w tout sa w gen pou fè. M pale w kisa nou genyen pou nou fè. M gentan konnen, m gentan konnen tout sa m ap fè papi. Chak jou m ap dòmi, m ap reve, se de moun m ye. Ou wè lye kote m vini, ou wè lye kote m vini, pou m vin pale avè w, pou moun pa tande afè. M konnen. Men sa m ap di w la, chak jou m ap reve a ton kalòt, a yon fanmi, tankou nou fon fanmi, nou fè timoun, nou alèz, n ap byen pase ou menm. Alò, dòmi ou reve a ton kalòt. Chak jou. Se pa fò konn ap plenyen tout nwit konsa, m tande se yon kay w ap kraze a. E pa tou kadèk ki konn dòmi avè w lakay la ki fè m te konn tande bri anndan? Li pa janm al lakay la non papi. O, e nan rèv ou ye? Menm maye li poko maye m non. Li poko maye w? Non. Sitwayen la vin bouche zam mwen. W ap mennen yon envestigasyon la. Si m pa wè ta zam nan sou yo, e gwo sitwayen sa la w pa wè l pa ame. Bouche zam mwen pou yo pa wè sa. Sa yo pa konn kèk pastè yo, kèk mekanisyen tou. Envestiga yo, kòmanse gen enfòmasyon. Papi, kounya ou te konnen yon timoun m ye. Se pa timoun ou ye, Keke, kisa w ye? M timoun ou, m timoun ou lòt jan, pero m fanm, konbyen ane m gen? Konbyen ane ou genyen, Keke? Konbyen ane ou genyen? Keke, kisa w ap fè lekòl la? Ki lekòl la, kisa w ap fè? Ado, w ap kite lekòl la? Ou pa nan fè lekòl ankò? M ap gade m wè si m ka, si m gen tan pou li, paske tout tan m ap sèlman pou ton kalòt. Ah, lekòl la gen tan ladan pou gade? M ap sèlman. Sa di afè maryaj, se menm ou met nan tèt ou, Keke? Isi m al lekòl, tou ka ta kale pou tou paske m pa vle. M pa vle kale chak jou. Wi, ou pral pran bagay pou mete l lekòl tou? M pa konn si tou ka ta konn li menm. Salut, mesye dam. Salut. Salut, sitwayen. M pa vle mal non, eskize m wi, nou pa bezwen enkyete w, ou konnen peyi a yon ti jan tèt anba, petèt lè yon moun wè yon moun parèt sou nenpòt fason, ou ka panse se kèk bandi m ye, m se sitwayen nòmal. Eskize m wi. Eskize m, men nou nan lòt peyi, nou toujou nan lòt peyi. Bon non, ayisyen m ye, nan peyi a m ap viv. Nan peyi a m ap viv. Mwen pa pou anyen, pou abiman an. Non, sa vle di ou konnen m se yon mekanisyen. Ah, mekanisyen. Wi, m se yon mekanisyen. E sa vle di se yon kote yo te rele mwen pou m al ranje yon machin. Men direksyon an yo ban mwen an, se direksyon an. M pral pran direksyon an. Ou pral pran EPS? Non. M pa pran. Sa vle di m fè direksyon an epi m ap enfòme wè si m a rive. E men an menm tan tou, m genlè wè m p ap ka rive, fò m ka retounen lakay mwen. Men m gon ti pwoblèm. M ta renmen si w te ka jere m a yon ti kòb pou m te ka pran machin pou m ale pran. Bon, si e posib, w a eskize mwen. Ou pral lwen? Bon, m ap rive. Sa vle di ou konn kote w soti, men ou pa konn kote w prale. Bon, m konn kote m ap retounen, men kote m prale, kote m ta prale a, m pa konn. Kote w prale a, ou pa konn. Wi, sa vle di kounye a, m ap retounen, m vle al lakay mwen. Bon, sa vle di m te peye machin pou m rive kote m prale a, men sa vle di pa t gen kòb pou m te peye retounen. E dèske m pa jwenn direksyon an kote yo ban mwen an, fò m retounen lakay mwen. Men m pa t gen kòb pou m te retounen lakay mwen. Kisa w pral fè? Silvouplè, m pa konnen si w ka. Pa ba li kòb la, ou renmen bay twòp. Ou wè moun nan nan lari, ou pa konn ki jan de moun li ye. Ou wè, misye a se yon mekanisyen li ye. Li pa ka travay pou li gen kòb, li pa ka, kisa w ap bay li a? Cheri, travay, travay m ap travay. Travay m ta pral. Ou konnen maryaj la prèske rive. Eskize, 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 eskize. Papi, maryaj la prèske rive, ou gen pou gate anpil kòb pou mwen. Men, degaje w. Mèsi wi sitwayen, mèsi wi. Mwen t ap remèt ou sa. Ok, dakò, pa gen pwoblèm pa m. E fè atansyon wi. Non, mèsi anpil, mèsi anpil. Paske m wè mekanisyen w ye, men mekanisyen lòt bò w ye, pa mekanisyen bò isi. Non, mekanisyen peyi a m ye. Peyi a w ye. Eskize m. A men ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil sitwayen. Ok, ok. Eskize m wi. Men, eskize m wi, e pitit ou? Wi, e pitit mwen. Sèl pitit m genyen. Ti pitit, w a eskize mwen. Sa vle di m panse fò w ta kontinye jan papa w. M pa konn kote w soti, m pa konn kote w soti. Jan papa w fonksyone fò w ta swiv papa w. Gen anpil pwoblèm, moun pa ka bay kòb la. Ou gon jan. Nan tan kounya sa moun pa ka bay kòb. Cheri, ou gon ti jan vyolans, èske w konprann? E pa vyolans. Peyi a, peyi a, peyi a yon jan moun pa ka bay kòb. Li pa bon pou ou tande pitit mwen. Ou gon ti jan twò vyolans. Èske w konprann? Sa vle di ou wè moun, ou pa konn moun. Èske w konprann? Sa vle di, m di w se yon mekanisyen m ye. Men w gen dwa pa konn kisa m ye. Kisa w ye? Non, sa vle di. Vòlè w ye, w ap mande. Non, m pa vòlè. M pa vòlè pitit. Èske w konprann? Si m te vòlè, m t ap mache, ou t ap wè m parèt sou non a zam. Èske w konprann? Sa vle di sitwayen, mèsi anpil. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Men, w a konseye ti pitit la, wè, wè, wè. Wè. Menm ou, menm yon van katouch ou pa ka sipòte, tande. Fò ta swiv, jan papa w kontinye konsa pou kontinye, tande. Ok, mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. Mèsi anpil, sitwayen, mèsi. Ok, ok. Ok. Dakò. Se ta Bondye. Ok. Yo pa pran ti bagay la nan men w, frè m. Ou konn kijan peyi a ye. Ou te tou rale ou touye l papa. Kite. Nan kisa w ap mete m la? Lè li moutre sa, e pou te tou rale ou ba li wi. Si te nan menm lè konsa m. Keke, lè w wè moun sa yo gen ti zam sa devan, ou pa konn ki mezi zam ki gen do yo. Ou tap gitan rale l pa pou touye l. Ou pa wè kisa k ap pase nan peyi a? Ou gen kòb, si w te touye yon moun, nou al nan lòt peyi a, nou fini. Èske w konn ki gang nèg la ye? Oh oh, depi nou gen kòb nou vwayaje ki gang, gang, gang. Men si w te gen tan pou vwayaje a, se ta yon kote si w te gentan rive kot kou avyon an pou w al vwayaje, se sou do w pral mache. Keke, fè respè w, pran tèt a w. W ap bat pou marye a tout adak, bat pou gentan marye a tout adak, men malè pa rive. A malè pa rive. Poze w Keke, Keke poze w tande. Ou wè nan kisa m mete kò m la? Ou genlè ap chèche youn pou mwen pou m genyen la wi, m pa ka ret chèche a. Jan tèt ou cho sa m ta ba w zam la kounye a ou ta pral tire nèg la la. Oh oh. M ta pral tire nou toulede. I sa l gen nan men? Depi nou touye l anvan kisa nou. Pou rele sa, pou rele asasen nèg la, ou wè nèg la t ap pran bal. Ou wè m rechanj fèt sou li. Ou pa dwe mekanisyen li ye? Mekanisyen pa pran nan bal non pitit mwen. Li pa pran nan bal? Kibò? Pou l ta pran fò li nan je pou l ta tire l, ou ta ka tire l nan je. Ret trankil tande tifi, ann ale. Ann ale, ann mete nou deyò. M pa vle kite Tokadak pou kont li non. Tande, rele Tokadak keke. Non, m di si l te touye l, se sa Tokadak. Non, mwen fini Tokadak, ou pa gen sa pou mwen fè sa. Nèg sa ame pase, pase che. Sitwayen sa genlè se li menm, se li k mari fanm ki te viktim nan. Li poko mande l kòb la, li gentan tou prè pou l ban mwen. Se genlè li se yon sitwayen gen kè nan men, jan m wè la se genlè se mari dam nan k mouri a. Men m pral etidye sa, m pral travay pou li. M pral travay pou yo. Mesye, gade dat mwen t ap tann ti teknisyen an, mwen gen randevou, l poko ka parèt toujou. Eh. Sa ka fèt? Sa va non? Kijan w ye non? Ou rekonèt mwen? Bon, m pa rekonèt ou non, men ou konnen antanke Ayisyen, se de yon aktivite m ye, m te gen yon zanmi m sot Tcheki la, te gen yon ti travay ke li t ap kite mwen, men malerezman m pa jwenn li, epi m ap fè sa, donk antanke Ayisyen m wè w sanble yon nèg ki gen aparans, donk m pa konnen, e nenpòt sa w gen kòm de travay, ou konnen nèg gen madanm, gen pitit, ou konprann, nou fini lekòl, donk nou pa ka jwenn anyen menm, kèlkeswa sa l te ye a, paske nèg pa konplekse. Ou konprann, bale lakou, depi se travay, paske pwovèb la di travay se lalibète. Ou konprann? Ou bezwen travay. Men kisa ou etidye, kisa ou Ya, m fè syans enfòmatik, m etidye enfòmatik, e nou fè rezo, sistèm, sa vle di pou tounen moun a distans. Ou konprann? Donk, an jeneral, depi ou di enfòmatik, pati rezo a, nou konn sa trè byen. Men sa vle di ke tankou si yon moun ta anba lanmè, ou gen dwa ou gen pwoblèm. San pwoblèm. Kèlkeswa distans moun nan ye a, nou ka. m gen kontwòl li. M prèske gen travay. Se yon nèg konsa m bezwen, se yon nèg konsa m ap chèche ki pou jere yon seri de. Ok, yon seri de sistèm la. Sistèm de. Gen enfòmasyon, mennen envestigasyon sou moun pou moun. M byen kontan kontan avè w. Bon, w pa rete lwen bò isi a? Non, m pa ret bò isi a men m gen yon zanmi ki ret tou pre a la, se kote l mwen sòti epi konsa konsa. A men ok, dakò. Mwen m sonje m pa t konn la, m ba yo randevou e m ap ba w yon kat. Epi w a rele m. A men pa gen pwoblèm, se mèt si ke m ap jwenn yon aktivite nan men w. Ou mèt rele m. Pa rele m, pa bliye non. Toujou rele m. Non, m ap fè sa okontrè dèyè sa wi, donk m panse. Kijan w rele? Jameson. Ok, dakò, dakò, dakò. Non, m ap pran epi lè epi m ap fè. Ebyen, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Ebyen, ok. M konte sou ou wi. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò, mèsi. Dakò, dakò, mèsi anpil. Dakò, dakò. Se yon nèg konsa m te bezwen. Dakò, mèsi anpil. Ok. W ap jwenn, w ap jwenn sèvis tou. Ok, dakò, pa ok. Dakò. M prale. M ap tou ba li plas pa l. Mèsi Bondye.